Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen pote yon super video pou nou. Kote ke mwen pral kapab montre nou kijan nou kapab mete yon aplikasyon sou mòd avyon. Anpil defwa, anpil nan nou konn ap itilize telefòn nan, swa nou konn ap jwe oubyen nou konn ap regle yon bagay enpòtan nan telefòn nan, men lè mesaj yo ap moute sou nou, li fè nou pa wè sa n ap fè a. Jodi a m pral montre w kijan w kapab mete yon aplikasyon sou mòd avyon tankou WhatsApp, Facebook pou pa resevwa SMS. M ap tou pote yon konsèy pou nou, wè chak lè nou limen telefòn nou, depi nou fè entènèt, depi nou ouvè nèt la, m ap mande nou pou nou kapab kite telefòn nan fè yon 2 minit poze, tann mesaj yo moute avan nou fonksyone avè li. Ok, kijan pou mete yon aplikasyon sou mòd avyon pou pa resevwa notifikasyon sou aplikasyon an, pou pa resevwa mesaj tou. Anpil de fwa ou konn ap itilize telefòn ou, ou fè entènèt, men ou pa vle moun konnen si ou fè entènèt, men depi w ale sou WhatsApp moun nan ap konnen. Men sa pou fè, w ap mete WhatsApp la sou mòd avyon, oubyen swa w ap mete ni WhatsApp ni Facebook la sou mòd avyon pou moun nan pa gen kontwòl ou, pou moun nan pa wè si ou online, epi w ap itilize telefòn ou nòmalman. Pou fè sa, se trè fasil. Ann ale. W ap jis ale sou Play Store. Nou prale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, l ap ba ou yon entèfas konsa. Kisa w gen pou fè? W ap tape ba de rechèch la epi w make NetGuard. NetGuard. Men li, premye aplikasyon an ki moute la. Men li. W ap enstale l. Kòm mwen menm mwen deja enstale l deja, li ban m yon posiblite ouvri. M ap ouvri l. Lè w fin ouvri l, entèfas la ap prezante w konsa. Kisa w gen pou fè la? Ou wè tout aplikasyon sa yo mwen gen la, sa vle di m ka mete tout sou mòd avyon pou m pa resevwa sou WhatsApp a Facebook la, m ka mete yo sou mòd avyon la pou m pa resevwa mesaj sou yo. Kisa w gen pou fè? Ou prale nan ti bagay anlè sa la, w ap kwoche l. Ok, ou fè ok. Kounya la, li ap twouve w sou paramèt la. Kisa w gen pou fè? W ap jis tounen. W ap fè anyen nan paramèt la, w ap tounen men li. W ap wè si w gade bò kot 4G LTE m nan, w ap wè gen yon ti kle ki moute la. Ou wè ti kle a? Depi w fin kwoche ti bouton sa, w ap wè ti kle a moute. Kounya la, kisa w gen pou fè? Si m ap pran Facebook la, paske m wè se li ki anlè. M ap pran Facebook la pou m kapab montre nou. Si se sou wifi ou ye, w ap koupe wifi a. Ou wè? Si se sou telefòn ou an ou fè entènèt la menm, w ap itilize, w ap koupe entènèt la, w ap fè sa. Ok. Ou wè la? Sa vle di m koupe ni wifi a la, m koupe ni entènèt telefòn nan menm. W ap fè sa pou WhatsApp la tou. Ou koupe yo. Kòm mwen menm, m p ap itilize wifi, m ap dekwoche sa yo, m kwoche sa yo. Ou wè la? Sa vle di la, mwen p ap ka resevwa notifikasyon sou sa yo. M pral montre nou menm mesaj ou p ap ka voye ale tou. Mwen montre nou, n ap pran ti pasyans tou piti pou m montre nou byen menm mesaj nou p ap ka voye ale sou WhatsApp tou paske li sou mòd avyon. Ou wè la? Ou wè la? Ou wè sa k moute? Ou wè kijan l moute? Ou wè menm ti flèch yo, li pa moute ti flèch yo. Sa vle di, li sou mòd avyon la, menm mesaj ou pa ka voye ale e ou p ap ka resevwa. Ou wè mesaj la? Li pa ka ale. Kounya la, m pral fèmen aplikasyon an pou m kapab montre nou kijan mesaj la prale. Kounya m pral etire WhatsApp la sèlman, senpleman sou mòd avyon. Ok, m etire l la. Ok, m ale sou mesaj la kounya. Ou wè? Mesaj la gentan ale la. Ou wè ti flèch la gentan moute? Li di m mesaj la gentan ale la. Se konsa m te pote ti videyo sa pou ou kijan pou kapab mete yon aplikasyon sou mòd avyon. E ou menm ki gade videyo a jiska lafen, m ap di w mèsi. E m ap mande pou kapab abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou chak lè m lage videyo pou w kapab jwenn li. Pa bliye like videyo a. N ale.